Nou salye tout moun ki ap patisipe nan kou sa kòm etidyan, ou menm k ap swiv kou sa, nou di w mèsi paske ou menm tou, ou se yon sponsò pou nou tou paske ou deside sipòte nou pandan w ap swiv kou sa. ICAM Live ki se yon solisyon odyo videyo pou nòmalman moun kapab rekòd videyo oubyen ou kapab lanse yon live sou Facebook ak YouTube oubyen sou Facebook oubyen YouTube sou diferan platfòm yo. Nou prale ouvri ICAM Live kounye a la menm. Nou pral fè yon overview, videyo sa, objektif lan se pou fè yon overview sou pwogram nou pral sèvi a pou nou wè l, pou nou wè kijan l prezante, epi pou nou kapab konnen diferan panèl ki nan pwogram sa. Nou sou iMac la, nou sou iMac lan la, e n ap chèche pwogram yo, nou di ok, ICAM Live, nou klike sou ICAM Live, yon klik sifi pou ouvè ICAM Live lan, pe enpòt pwogram nan, depandamman de jan òdinatè w konfigire, e yon klik sifi pou ouvè pwogram nan. Lè pwogram nan ouvè, konsa, li parèt konsa. Li parèt sou dènye sèn ou te genyen an, li parèt. Se sanse sou li, li parèt. Kisa ke n ap fè? E anvan menm, ok, ok. E nou pral balanse. Kote ke nou pral pale w an gwo de pwogram sa ki se ICAM Live la. Nòmalman, e lè w sou yon òdinatè Apple, depi ou sou yon pwogram, otomatikman dèyè Apple la, ou wè siy Apple sa, sa w wè dèyè l la, ki ekri a, se sou pwogram sa w ye. Si m klike deyò, ou wè li la, m pa sou pwogram sa ankò, malgre mwen wè l. Si m klike nan mitan pwogram nan kote videyo a ye a, otomatikman mwen wè ICAM Live lan parèt, sa ke m sou pwogram nan. Otomatikman, ICAM Live lan, jan nou di deja, se yon pwogram ke nou enstale sou laptop Mac lan, laptop Apple yo, pou nou kapab jere son, pou nou kapab jere videyo, e anndan pwogram sa nou genyen diferan sèn. Avantaj ke ICAM Live lan bay, li pèmèt nou kapab otomatize yon seri de sèn kote ke nou kapab marye plizyè medya ansanm e ke nou kapab sovgade yo, nou lock yo, aske lè nou tounen, nou jwenn tout bagay jan nou te kite l yo. Pou m kapab ranje tout fenèt yo nan plas yo, si toutfwa m ta gen yon fenèt ki gaye, an gwo, konsa tout bagay gaye, yo pa nan plas yo, nou di n ap fè yo pran pozisyon inisyal yo, pandan nou sou ICAM Live lan la, nou wè Apple lan, nou wè ICAM Live make la, nou ale nan anvan dènye opsyon an ki se Window, nou klike sou Window, nou desann nan opsyon ki di Arrange All Windows. Otomatikman li ranje l nan pozisyon inisyal li, depandamman de jan ekran w lan konfigire a. Kounye a nou kapab wè kisa. Nou genyen yon premye panèl ki rele Scenes, ki se sèn. Tout sèn pwogramasyon e show oubyen emisyon ke n ap genyen, se nan pati sa n ap konfigire l, ke n ap kapab mete yo pa gwoup. Sèn yo kapab mete pa gwoup. Chak gwoup oubyen chak folder kapab genyen plizyè sèn anndan l. Sa vle di nou kapab konfigire chak emisyon nan yon folder diferan. Kòm nou wè m fè la, nan pati sèn nan, nou di nou fè yon folder ki gen yon gwoup sèn anndan l. M mete academy.gabel.center. Si n klike sou bouton play lan, l ap montre tout sèn ki anndan gwoup sa oubyen folder sa. Sa se yon emisyon apa. Ann ale nan Gospel Connection, menm jan, nou wè, li gen diferan sèn anndan l, li gen intro, li gen abòne, li gen diferan spot, li gen kamera 1, kamera 2, menm lè w ap sèvi avèk yon sèl kamera, ou kapab fè l prezante kòm plizyè kamera. Alò, gen anpil bagay anndan ICAM Live lan, se youn nan pwogram ke nou menm, nou pa sèlman sigjere yon moun li, men nou ankouraje w aske w kapab fè akizisyon de pwogram sa. Si w ap gade byen, ou ka wè nou nan vèsyon pwofesyonèl pwogram sa. Si nou pa t gen vèsyon pwofesyonèl pwogram sa, ou t ap wè gwo logo ICAM Live lan la. Lè w gen vèsyon pwofesyonèl la, li pèmèt ou gen anpil, anpil, anpil opsyon. Ou wè li la, se vèsyon pwofesyonèl lan, li di m, plan ke m genyen an, li rele ICAM Live Pro Annual. Sa vle di se yon plan anyèl li ye, chak ane mwen peye l. ICAM Live se souskripsyon, vèsyon pwofesyonèl la se souskripsyon ke li ye. Sa vle di ou abòne, ou peye yon kòb chak ane, epi ou toujou gen tout fonksyonalite e ke pwogram nan li menm li ofri. Nou te sot nan premye panèl ki se sèn nan, nan dezyèm panèl la nou pral n ap desann, ki se overlays. Overlays lan se tout medya ou kapab mete sou yon sèn. Tout medya ou kapab mete yo sou yon sèn, kit se te tit yon emisyon, kit se te logo yon emisyon, oubyen logo legliz, logo pwogram ke w ap fè an, avèk tout tèks pou mete non moun yo, oubyen meni k ap dewoule anba a, e ticker, yo rele sa ticker, sa k ap defile anba ekran, tèks k ap defile anba ekran. Tout sa yo, nou mete yo an overlays. Sa vle di nou mete yo, nou aliyen yo sou swa sou yon kamera, li kapab tou sou yon medya tou, tankou yon videyo, nou tou kapab toujou gen tit, nou kapab toujou gen lòt bagay k ap dewoule. Sa se, e nou gen plizyè fason. Premye ikon nan se pou mete yon logo, dezyèm ikon nan se pou mete yon animasyon e an videyo, twazyèm opsyon an se pou mete tèks, katriyèm opsyon an se pou mete yon countdown, tankou ou mete yon kontè pou di, ou di men kisa, w ap, sou sèn sa, m kapab otomatize l, m di, rantre sou sèn kamera, w ap fè 10 segond sou sèn kamera, epi w ap tounen, ou pral pran yon videyo, oubyen ou pral tounen sou yon lòt kamera. Sa yo tout se fason ke nou kapab konfigire sèn yo, epi m di l men sou pou l ale nan tèl sèn. Ebyen, se menm jan, nou genyen lòt sa, se yon lòt opsyon ankò ke ou kapab ouvri nenpòt lòt bagay pou prezante l anndan sèn nan. E opsyon pwofesyonèl lan, lòt bagay ke li gen ladan l, li pèmèt nou kapab mete yon kamera an overlay. Sa se youn nan pi gwo reyalizasyon ke mesye ke ICAM yo fè, e swit avèk scrolling ticker lan. Scrolling ticker lan ki se lè w ap gade nan news la, tèks k ap defile anba ekran, e kote ke lè n te fèk ap sèvi avè l, yo pa t genyen l. Lè nou te ekri l, nou te mande yo pou yo enplemante l, yo pa t tann 2 semèn, yo te enplemante l, epi yo di nou update, epi tout bagay te fèt. Sa vle di, moun k ap sèvi avèk ICAM Live lan, avèk pwogram nan, lè w kontakte moun yo, ou di men kisa w ta renmen, yo menm yo gen yon ekip enjenyè, yon ekip devlopè pou sa, yo travay, yo fè sa ke w bezwen an, paske w ap peye pwogram nan, yo sipoze ba w sèvis. Si se pa sa, ou pral nan yon lòt konpayi. E, ok, twazyèm panèl lan, se panèl ki rele Sound Effects. Sou Sound Effects lan, li la, ou kapab mete an mizik. Si m gen yon sèn kamera, m di m ta renmen yon mizik an background, enben mizik lan, m kapab ajoute l la. M kapab fè diferan gwoup, menm jan m te fè diferan gwoup pou sèn yo, m fè diferan gwoup pou sound effect, ki se mizik nou kapab mete pou nou jwe sou sèn yo oubyen jwe an background lè n ap pale oubyen lè n ap priye, lè n ap fè yon emisyon kèlkonk. Ok, e tout lè nou kreye yon bagay, nou kapab efase l tou. Ok, nou pral nan lòt panèl sa anlè a, ki se yon lòt gwo, gwo, gwo kokennchenn panèl ki se Sound Levels. Se yon tankou yon miksè sa ye pou w kapab kontwole son mikwo, ou kapab kontwole son yon videyo k ap jwe, ou kapab kontwole son mizik sa k ap jwe, ou kapab kontwole sistèm odyo an, si w ap jwe yon videyo sou yon browser, sou machin nan, otomatikman, ou kapab gade si w ap jwe yon videyo, tankou m rale sa sou kote, m di ok, m pral jwe yon videyo, ou pral wè se volim nan, se nan pati sa ke l ap monte. E ok, ok, ok. Ou wè li la? Li jwe nan sound, nan sistèm odyo a. Sistèm odyo a, nòmalman gen moun ki jwe videyo sou YouTube, e sou machin nan, epi yo jis mete l nan yon nivo e yo ta renmen, e li kapab jwe. Si m ouvè mikwofòn nan la tou, w ap wè mikwo a bay grafik, e sa k ap jwe sou machin nan tou, li bay grafik. Depandamman de sèn ou ye a, si m pa vle tande l menm lè l ap jwe, m kapab klike sou mute, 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 m di ok, se mikwo m nan sèlman k pou ap mache la. Lè son an twò wo, nou fon ti desann li. Imedyatman l rive nan pati jòn nan, nou wè l jòn, sa vle di li ok. Men depi l wouj, sè ke nou pale twò fò. Sa vle di mikwo a konfigire twò wo. Ok, mwen retire sa paske mwen pa bezwen l. Ok, ok, ICAM Live, ICAM Live, se ICAM Live, jan nou di deja, nou sou ICAM Live ki se yon videyo solisyon, yon pwogram ki se yon solisyon nan zafè videyo, nan sa ki a trè a fè live oubyen otomatize yon seri de pwogram pou fè recording nan studio oubyen sou òdinatè pèsonèl ou depi ou gen yon Mac. Depi se yon MacBook, MacBook Air, MacBook Pro, oubyen yon iMac, li ka sipòte ICAM Live lan, nòmalman ou kapab sèvi avèk li pou w kapab fè live oubyen pou w kapab record. Oye, si n ap di youn nan bagay ke n ap pale de òdinatè Mac yo, nòmalman yo gen yon kamera ki full HD, ki ba w yon rezolisyon ki vrèman bon, se sa ki bon nan aparèy Mac yo. Ok, nou prale nan yon lòt panèl. Nou prale nan yon lòt panèl ki se panèl kòmantè e reyaksyon. Lè nou live, nòmalman, e nan panèl sa, se la n ap wè tout kòmantè yo parèt. Lè nou wè tout kòmantè yo parèt, nòmalman, tout kòmantè yo parèt nan pati kòmantè e reyaksyon, tout ap parèt nan ikon sa. Imedyatman l parèt nan ikon sa, si nou wè m login sou Facebook, li bay tout kòmantè yo, tout sa nou favorize yo, y ap parèt la. E konsa tou nou menm si se sou Facebook dirèkteman nan live, n ap kapab ajoute yon kòmantè, n ap kapab kòmante pa rapò a lòt kòmantè ke lòt moun yo, yo menm yo bay la. Ok, nou p ap rete sou sa, nou prale nan panèl kounye a, e kamera FX lan. Kamera FX lan, se ladann li pèmèt ou kapab jere green screen. Li pèmèt ou kapab jere green screen, tankou si m pral nan yon emisyon la, an nou di n ap ouvri youn nan sèn, yon emisyon ke nou konnen nou sèvi avèk e green screen. Se yon emisyon nou sèvi avèk green screen, nou pran full cam nan, nou wè nou chanje sèn nan. Se avèk green screen li sèvi. Nòmalman, si gen yon moun ki chita sou kamera, ban m dezaktive l pou wè, w ap wè kisa k sou kamera. W ap wè kisa k sou kamera. Ok. Ok. Li sou kamera la. Ok. Ok. Si w gade byen la, ou kapab wè e nou chanje fon an. Ok, nou di nou dezaktive l. Si nou dezaktive l, nou wè se yon ekran vè ke ou wè la. Imedyatman nou klike sou Go Green, li ba nou sa. Epi lè konsa, nou kapab chwazi e videyo ke nou vle pou nou kapab mete nan plas e ekran vè la. Ekran vè la. Nou mete videyo nou vle, ok, nou di, ou wè li, nou mete videyo nou vle nan ekran vè la, epi moun ki kanpe an, l ap kanpe la, w ap wè tout bagay parèt nan do l. Se la nou kapab konfigire l, la li bay opsyon pou nou kapab bay zoom, pou nou pran plan ke nou vle a. Ok, e yon lòt opsyon ki genyen, panèl sa se panèl entèvyou. Nan panèl entèvyou an, se sa k pèmèt nou kapab konekte plizyè kolaboratè yon sèl kou. Si w ap fè entèvyou avèk yon moun, ou jis ouvè sa, li vin ba w yon link. Nou wè li, pwogram nan la li bay yon link, otomatikman li monte, li di gon lòt kamera ki pral vin nan zòn nan wi, se yon guest n ap pran la. Ok, la ou kapab konfigire ki kamera, ki sa w ta renmen guest lan wè, ok, li wè sa, e gen non pa w, ok, ou kopye link sa. Lè w kopye link sa, ou voye link lan ba li. Imedyatman ou kopye link sa, ou voye l ba li, li monte sou link lan, l ap jis bezwen chwazi e a kisa l vle sèvi kòm kamera oubyen avèk e mikwo sou telefòn li an, l ap kapab konekte. Imedyatman l ap monte kòm yon apèl, epi ou menm tou, ou kapab jis ajoute l nan plan. Ou wè li? Nou ajoute l nan plan. Nou ka ajoute omwen, nou ka ajoute omwen 4 moun. Tankou si m ap fè yon emisyon la, m ka gen 4 guest nan emisyon an. Ou wè li? Mwen chita la, m gen guest sa, m gen guest 2, guest 3, guest 4. Sa vle di m gen 4 guest plis mwen menm. Si m ap retire tèt mwen, mwen jis retire tèt mwen, mwen kite guest yo la ap pale. Li prezante 4 guest alafwa, m kapab deside m di m retire youn nan guest yo, m rete 3 guest. Si m retire yon lòt nan guest yo ankò, m rete 2 guest. Si m retire yon lòt nan guest yo ankò, m rete yon guest. Se konsa, si m ap tounen sou kamera pa m nan, m jis klike sou kamera pa m nan, li ban m kamera pa m nan, jan l te konfigire, jan l te set up la. E tout sa ke w ap wè nan ekran sa ki nan mitan, se li menm ke guest lan ap wè. L ap kapab wè, si se li menm, l ap kapab tande l, e se konsa nou konfigire sa. Se an gwo, se prezantasyon Ecamm Live lan ki genyen diferan panèl. Nou kapab wè yon premye box, 2, 3, 4 box, 4, 5, 6, 7 box. Li gen 7 box. Anplis de 7 box lan, li gen panèl nan mitan ki se kote ke w ap wè pwogramasyon w lan. Sa vle di se konsa e tout bagay ye sou li, sa se yon rale mennen vini sou kesyon guest lan, epi nou kapab avanse avèk sa, nou kapab avanse avèk sa pou nou di ke n ap aranje nou pou nou wè, e nou kwè ke n ap tounen avè w nan lòt sesyon an, ou n ap tounen avè w nan lòt sesyon an pou w kapab konnen plis e de konfigirasyon Ecamm Live, aske ou menm tou ou kapab kreye sèn pou kont ou, e konsa w ap kapab kòmanse pa master Ecamm Live lan pou w avanse. Ebyen ok, mwen di nou mèsi anpil a tout etidyan k ap swiv kou sa. N ap mande nou pou nou kenbe la e swiv pwogram yo youn apre lòt aske nou kapab metrize l. Tcheke next video a anba a pou w kapab chanje, pou w kapab aprann next video a, pou w kapab aprann lòt kou an, pou w kapab avanse.